Kòman nou ye moun yo, mwen espere ke nou trè byen nan non Granmèt la. Non pa m se Claudia Drouillard Reslenbaum e mwen la jodi a pou m fè nou sonje ke Florida Hometown Hero Program nan, li ap kòmanse le premye jiyè. Vin konnen avèk mwen kisa w ap bezwen pou patisipe nan pwogram sa a. Premye sa pou konnen, fò w gen yon kredi 640. Dezyèm bagay la, fòk ou se yon rezidan Florida. Twazyèm bagay la, fòk ou gen at least yon job ke ou travay 36 zè de tan pa semèn. Katriyèm bagay la, fòk ou ka pwouve de dènye taks ou yo, ou di mwens de W2 ou yo. Senkyèm bagay la, fòk ou ap achte kay pou premye fwa, ou di mwens ou pa gen kay sou non w for at least 3 zan. An nou fè yon review ansanm avèk mwen. Premye sa w ap bezwen se yon kredi 640. Dezyèmman, fòk ou ap travay at least 36 zè de tan pa semèn. Twazyèmman, fòk ou se yon first time home buyer. Katriyèmman, fòk ou abite nan Florid. E senkyèmman, fòk ou kapab pwouve ke w ap travay avèk tax return ou, ou di mwens W2 ou. Pa bliye kontakte nou jodi a menm pou w kapab gen prekalifikasyon pa w la, de manyè aske realtor w lan ka kòmanse chèche kay pou ou, pou pa pèdi okazyon an. Rele nou jodi a, nimewo an nan bio a. Bye!